Widiana avèk Kalezo pran plezi yo nan bay pèp lan bòz. E pèp lan li menm yo tèlman pran bòz sa yo, yo tèlman byen fimen bòz sa yo, e Kalezo avèk Widiana prete tout atansyon tout moun, nou wè kijan rezo sosyo yo, yo menm, yo anvayi tout kote nèt ap pale de Kalezo avèk Widiana. Nou wè, gen goumen ki te fèt antre Kalezo avèk Widiana nan dènye videyo sa Koulè Lakay. Ke yo menm yo lage sou YouTube. Nou wè ki pale anpil sa fèt. Nan videyo sa, nou pral eksplike w trè byen epi w ap wè se yon bagay ki planifye jan ke nou menm nou te di ke Widiana li menm avèk Kalezo te planifye 2 bòz ki te fèt deja yo. Nou pral fè w gade nan yon videyo avan nou kòmanse pale anpil paske nou pral di anpil koze pou ou menm pou kapab wè avan videyo sa fèt lan kote Widiana li menm avèk Kalezo ap goumen an e kijan videyo sa li menm li fè planifye. Nou pral ba w gade yon ti videyo kote ke Widiana li menm l ap vibe. Ki sou ki mizik l ap vibe? L ap vibe sou mizik Kalezo, rabòday yo te fè pou Kalezo, nèg bòbòt lan, e kiyès ki t ap kondwi machin nan? Se te Kalezo. M ap kite nou gade videyo sa, epi apre sa, n ap retounen pou nou vin ba w plis detay. Ebyen, jan nou t ap gade nan videyo a, se ke videyo sa li menm li te sòti avan goumen sa li menm li te pete, nou te wè tout moun t ap pataje videyo goumen sa, nou pral eksplike w kijan sa li menm li te fè byen planifye. N ap wè nan videyo a, depi lè Widiana antre a, nou wè tout kamera fikse sou Widiana. Nan moman ke Widiana li menm li t ap parèt nan casting Kalezo li menm li ta pral fè a. Byen avan sa, Widiana li menm li te fè yon videyo kote ke li ta pral chofe bagay la. Li di konsa, o m tande Kalezo li menm li pral fè yon casting, ebyen mwen menm m ap gade pou m wè si m pa ka parèt nan casting sa. Koulè Lakay. Nan menm videyo kote ke tout moun te pibliye nou wè goumen an t ap fèt la, nou kapab konstate ke gen moun pandan ke yo fikse kamera yo sou Widiana, nan menm moman ke batay la li menm li ta pral fèt la, genyen ladan yo ki te kòmanse ri. Nou wè Kalezo te mande Widiana pou l sòti, Widiana fè replik, li di l p ap sòti kite casting nan. Kounya la, Widiana li menm, li pouse men Kalezo, se la ke batay la li menm li ta pral kòmanse. Kalezo li menm, m pa konn se bòkò l ye, m pa konn si se bon gangan kote l soti an, li rale mouchwa l pou l fè w wè ke se sinema l ap fè, se simagri l ap fè, li mare l mete nan kou l, li pase Widiana yon souflèt. Se pou m te kapab di w se gad li t monte l, li bay Widiana yon souflèt. Pandan ke l bay Widiana souflèt lan, men, kisa nou ta panse? Èske moun yo yo menm yo pa ta dwe kanpe batay sa tout moun ki te gen kamera nan men yo, tout gason ki te la yo, depi avan ke Widiana li menm li fin pouse kale men Kalezo a. Tout tan Kalezo li menm l ap ranje mouchwa l pou l al batay la. M kwè ke si se yon bagay ki t ap fèt tout bon vre, yo pa t ap kanpe Kalezo depi la. Ann swiv toujou. Kalezo flanke Widiana yon kalòt. Batay mete pye. Tout moun nèt prèske branche sou kamera yo paske se bòz y ap fè, yo plis pa panche sou goumen an. Lè ke gen kèk moun ki sòti pou yo menm pou yo separe goumen an, nou wè gen kèk moun ki pran fay nan goumen an. Kòman fè polis li menm li te gentan sou lye an nan menm moman an, malgre ke yon moun di konsa rele polis? Ann swiv byen. Lè yo di rele polis, rele polis lan, kòman fè polis li menm li gentan sou lye sa nan menm moman an? Se pou m montre nou se yon bagay ki trè byen planifye. Ban m di nou yon bagay. Pou Ayisyen pou yo nan yon casting, pou jan m konnen Ayisyen nan Sendomeng yo pè imigrasyon e anplis yo pè polis pou ke yon bagay konsa li menm l ap pase jan ke l ap pase an, jan ke l ap dewoule an, pou yo menm pou yo ta tande men polis oubyen Men imigrasyon, menm si se pa imigrasyon ki t ap pale nan moman an wi mezanmi, se polis wi. Tout moun ki te gen kamera oubyen sa pa t gen kamera, depi yo konnen yo pa t gen paspò avèk yo, depi yo konnen yo pa t an règ, yo tout t ap mawon, sa t ap vole nan pisin, sa t ap vole tèt kay, depi yo tande polis nan Sendomeng. Se konsa bagay la ye, depi Ayisyen tande polis, yo tout tonbe mawon. M pral eksplike nou pi byen toujou. Polis parèt, kiyès yo pran? Yo pran Kalezo, yo pa poze kesyon, yo pa sesi, yo pase lòt bò, gen yon patnè ki di an espanyòl, pran misye. Yo annik pase, yo pran misye, y al avè l. E sou kisa polis yo vini? Sou moto. Mezanmi, pou ta rele polis, pou polis ta gentan vini sou lye a, e se polis ki vin sou moto, se pa ta polis ki t ap vin sou machin. Ann eseye konprann bagay lan pi byen, kòman fè se Kalezo sèlman yo mennen ale? Polis pa poze kesyon, tout rès moun yo rete kè kal. Yo pran Kalezo, y ale avèk li. M pral antre nan plis detay avèk nou. Èske nou panse an reyalite Kalezo li menm li te bwè dlo bòbòt? Li pa bwè dlo bòbòt tout bon vre. Se prank k ap fèt. Nan prank nan prank, nou menm menm nan n ap konsome prank, nou pran yo pou reyalite, nou chwazi di nenpòt bagay nou pa wè an reyalite, nou pa eseye analize pou nou wè ke moun yo yo menm se prank y ap fè e nan prank sa y ap fè yo, èske l ap pote yon bon fwi pou yo oubyen l p ap pote yon bon fwi pou yo. M pral eksplike nou tout bagay sa yo. Kalezo s on mawozo nou te wè avan Le Remords li menm li soti li te lage videyo epi l t ap menm pale avèk menm zanmi sa yo ki te nan premye prank lan, fè konnen ke Kalezo li menm li lopital tout bagay sa yo e vant li ap fè l mal li t al lopital e Kalezo te menm soti videyo fè konnen ke mennaj li kite l. Ki kote bagay sa ta prale? E nou panse tankou Widiana malgre tout sa k t ap pase dans le passé pou nou wè jan Widiana li menm li t ap kriye poutèt foto l avèk videyo yo te lage sou tout rezo sosyo yo kote l t ap kriye fè an bann simagri nou panse nou wè se menm Widiana t la? Non! Se pa menm bagay yo k ap pase ditou. Se jis yo pran atansyon nou, yo tire prank sa yo epi nou menm Nou chwazi di nenpòt vye bagay, gen moun ki rele Kalezo, yo di Kalezo konsa, e nèg bòbòt lan, ou gen rezon, ou se mawozo, ou te sipoze plumen Widiana, e Widiana li menm, ki tèt frèt, li konnen ke se bagay ki byen planifye k ap fèt, li di misye ta sipoze plumen tout bon vre, l fè nou konnen ke misye se yon bon mawozo. Èske nou panse reyèlman vre, tout bagay sa yo yo te reyèl? Non, yo pa reyèl menm menm ditou. Kounye a sa k pral pase? Èske nou kwè ke karyè 2 moun sa yo menm yo pa an je avèk sa ke y ap fè a? Èske yo panse se plis popilarite ke y ap genyen oubyen èske se pa kraze y ap eseye kraze karyè yo? Paske lè n ap fè jan de bagay sa yo an reyalite, gen moun ki pran yo pou bon tout bon vre. Gen moun Menm si yo lage kòmantè yo nou toujou di ayisyen renmen zen, nou toujou di ayisyen ap pale mal, nou toujou di ayisyen ap fè vye kòmantè sou nou, ap di nou se bouzen oubyen masisi oubyen nenpòt sa l ta ye a. Men se nou menm ki kreye l. Men se nou menm ki kreye l. Men lè nou kreye tout antite sa yo nou menm etanke atis pou n fè ke tankou pou n mete anba yon seri de kwayans nan tèt moun oubyen nan tèt blogè oubyen nan tèt lòt moun pou fè yon seri de pale anpil, èske lè nou kreye sa yo, èske nou pa kontribye nan kraze karyè nou tou? Se pa non sèlman n ap fè prank lan, moun ap rele nou sesi, moun ap rele nou sela, men ann panse avèk pwofesyonalite an. Paske se vre fòk nou fè li pou nou fè lajan, fòk nou fè l pou nou travay, men gen travay ki pi pozitif, gen prank ki pi pozitif ke sa ke nou menm nou te ka pran pou nou fè. Men imajine w pou pran, pou fè yon prank, ou bay lòt moun nan bwè dlo bòbòt ou, oubyen ou fè prank ou pat kouche moun nan, ou fè yon lòt prank ankò men kounye a prank ki prank li ye batay. Nou tou de an nou batay. N ap prete atansyon, n ap fè moun di nenpòt bagay. Wi, atis an reyalite, nou mete karyè nou an je. Nou mete karyè nou an je. Ann panse nan sinema, paske se kraze n ap kraze sinema. Ann panse pou n fè l pou bon. Ann fè fanatik yo al dèyè nou, pou y al dèyè nou nan bon pwen ki pozitif lan. Pou blogè yo tou pou y al dèyè nou, menm si gon ti bòz k ap fèt, men se pa jan de bòz sa yo mezanmi, paske jan nou fè moun yo fimen bòz lan, nou fè moun yo hay nan bòz lan, bon bòz sa yo yo menm, yo twòp, yo twòp koze yo ale twò lwen. Se tout enfòmasyon sa yo ke mwen menm mwen te chwazi pote nan videyo sa a pou nou menm panse, analize epi kòmante silvouplè. Ni fanatik, ni atis, nou wè kijan ke sinema li menm, nou wè kijan etchèmay lan li menm, tout depi se pa zen, depi se pa bòz, pa gen anyen k ap mache. Ann aprann fanatik yo pou n sipòte tout sa ki bon yo, tout sa ki pozitif yo. Atis yo tou, ann eseye travay pou n bay blogè yo bon jan travay, se pa bòz lan. Paske nou fin kreye bòz lan, lè blogè an li menm li pran l, l al fè pa l, li mete sik, li mete sèl ladan l, se nou menm ankò k pral di ke se yon blogè k ap denigre nou, se yon blogè k ap fè sesi, se yon blogè k ap fè sela, oubyen se yon medya k ap denigre nou. Men nou pa wè an reyalite se nou menm ki rantre tèt nou nan sa k ap fèt lan. Ann aprann fanatik nou yo bon chemen an pou yo menm pou yo kapab genyen bon ide, bon mesaj, bon kontantman paske lè nou kreye jan de bòz yo, jan ke m di nou an, yo pap rete fokis an reyalite sou sa ke n ap fè. Y ap plis rete fokis sou bòz lan. Yo pap rete nan aspè pozitif lan pou wè lè w lage feyton sa a tanke w te ka genyen 100 000 view nan yon jounen w ap oblije gen 20, 30 paske yo pap rete fokis, y ap gentan di ah moun sa a, ou konprann mwen? Paske Ayisyen, Ayisyen silvouplè, depi yo avè w, yo avè w, depi yo pa avè w, yo lage w atè. Humm. Sèl sa sèlman ke map di nou, karyè nou se an je nap mete yo lè nou fè bagay yo konsa. Yo te apresye nou, ebyen ann bay pèp lan love li menm li sipoze jwenn nan bagay ki pozitif yo. Non sèlman se pa ayisyen sèlman kap gade nou ki an Ayiti, nou genyen dyaspora a tou ki renmen nou, ki soutni nou anpil. E dyaspora yo pa janm pale nan koze sa yo sèlman yo jis yo rete yo plenn. Yo plenn men silvouplè ann ann kenbe ann kenbe sinema a pwòp paske jan nap fè bagay yo la yo pa bon ditou ann retire ann diminye nan zen yo pou nou ka pote pi bon bagay se la ke nou mwen menm mwen chwazi met on fen nan videyo a Nap wè pou yon lòt videyo. Mèsi avèk tout moun ki abòne, mèsi tou avèk tout moun ki toujou bay videyo nou yon boul like, ki toujou kòmante avèk pataje. Tchaw tchaw, a la pwochèn.